3 zè di maten. Ou konn 3 zè di maten, se lè sa tout sòt de je nan lari. Mwen toujou priye anpil, 3 zè di maten. Pandansetan mwen fin priye epi m dòmi, lè m leve m al nan priyè 6 è. Pandan m al nan priyè 6 è, lè m retounen, mwen kouche. Pandan m kouche, epi menm kote a, mwen wè mwen rantre nan ti somèy, epi m wè se yon kote m ye. Pandan mwen yon kote a, men tankou mwen te nan montay mwen t ap priye. Epi m gade, epi m wè lyon ka pase ansanm avèk Fednaelle, li mete l devan, li prale avè l. Men fason m wè nan dòmi an tankou s on moun ki mouri aprè anpil ane. Kounye a la, lè m parèt, m di, o! Kiyès sa? Kote w pral avèk Fednaelle la Lyon? Li di m non, kisa w vin mande m la? Ki dwa w gen pou poze m kesyon sa? M di wi m gen dwa, poutèt Letènèl ban m dwa, m gen dwa. Epi menm kote a mwen di ki kote w pral avèk Fednaelle? Epi m di Fednaelle kanpe, epi Fednaelle di m non, li vin chèche m, li di m li pral mennen m yon kote, m di non kote l pral avè w la se vann li pral vann ou. Epi menm kote a nan dòmi an, epi m wè Lyon kòmsi vle goumen ansanm avè m epi m kite l ale men m kontinye swiv li. Li pa wè si m ap swiv li. Pandan li ale avèk Fednaelle kote l rantre avèk Fednaelle la, epi m wè yo voye yon bagay sou Fednaelle tankou s on poud oubyen yon dlo, epi m wè Fednaelle menm kote a l met ajenou epi m wè de kòn gentan parèt nan kontenn Fednaelle. M di ah! Menm kote a m parèt mwen rantre kote a tankou s on kote k anba. Mwen rantre kote a epi menm kote a m ap lage le sang de Jésus menm kote a m wè tout moun disparèt epi menm kote a epi li di konsa ou vin chèche m jis kote m ye an la, m di yes mwen vin chèche w jis kote m ye an, jis kote w ye a poutèt Letènèl ban m dwa pou m vin chèche l. M di Fednaelle pa pou kont li Fednaelle gen zye Bondye sou li ou pa ka fè l anyen. Epi menm kote a nan dòmi an, epi m wè m di Fednaelle leve kanpe, epi menm kote m di le sang de Jésus sou li, epi l retounen pran reprann kò l ankò kote l te ye a, epi m wè m monte avè l. Pandansetan m wè m monte avè l, epi lè m leve, m di kèt mesye! M ap chèche, m ap chache kòman pou m jwenn, kòman pou m rele w pou m fè mesaj la pase. Lè m monte sou entènèt la, pandan m monte sou entènèt la, epi menm kote a yo di Fednaelle vwayaje, m di kèt! Gon plan k prepare pou Fednaelle. Epi menm kote a, epi m tou pran jou a m fè jèn avè l. M tou pran jou a m fè jèn avè l, m al legliz la, m al nan chè a, m al priye pou Bondye pwoteje l, pou l pa kite anyen mal rive l. Epi m ap priye, m ap priye, m ap priye. Epi lemoman, lè m rive 6 è nan laprèmidi, epi m remèt jèn. Yon fwa mwen te dòmi, mwen wè ke se nou fèt Fednaelle ye. Pandansetan Fednaelle, m pa konn si w raple sa, mwen te voye mesaj sa ba ou. Mwen wè Fednaelle nan fèt la. Ou wè sa, m pa janm pataje bagay sa yo. Mwen wè Fednaelle nan fèt la. Mwen wè gon konplo k mare pou Fednaelle pou yo bay Fednaelle yon prazon. Epi nan prazon yo prepare pou yo ba li a, yo di si yo ba li yon granmoun, y ap dekouvri epi yo ranje avèk yon timoun pou ki ba l prazon. Epi pandansetan m wè l nan fèt la, li bliye, li pèdi yon telefòn. Fòk Fednaelle fèt atansyon avèk telefòn ki nan men l lan. Li pèdi nan telefòn, pandansetan l pèdi nan telefòn, epi mwen menm mwen kanpe mwen kanpe yon distans m ap gade l. Menm lè Fednaelle wè wadèvè kote l ye, Sentespri pa janm aparte de li menm, Sentespri toujou la ansanm avè l, atravè de lapriyè, tout moun nan lapriyè pou li. Epi menm kote a, epi m wè moun nan, yon nèg ansanm avèk kon de a twa fi. Epi m wè yo mete bagay la nan bren, epi yo kouvri bren, epi yo pral pote l ba li. Epi menm kote a ti pitit la pral pase, epi m wè m bay bren an yon kalòt epi m lage l atè. Epi menm kote a, mwen lage bren an atè, lè m gade epi m wè zam liye sou mwen, yo vle tiye m nan dòmi an, yo di m akoz de mwen menm yo pa tiye manzè. Epi m di konsa, gade, nou mèt liye tout zam nou genyen, mwen menm m gen zam Bondye ban mwen an, avèk zam Bondye ban mwen an, m ap goumen avèk nou tout, m ap konbat avè nou. Epi m wè chak ki deklenche zam pou yo tire m, epi zam yo bloke. Chak sa k deklenche zam pou yo tire m, zam yo bloke. Pandansetan zam yo bloke, epi nan dòmi an, m di nou pa wè nou pa kapab ansanm avè l. Nou pa wè ki kote nou pase pou nou fè l mal, Sentespri toujou kanpe pou li. Si nou panse n ap fè Fednaelle mal, n ap pase nan plas li. Epi menm kote a nan dòmi an, men lè Lion al vann li an, m te di Lion konsa nan dòmi an. M di gade wè si Fednaelle an tò l ap pase, men si l pa tò w ap peye sa w ap fè l la nan dòmi an. Lè m tande, men m toujou priye pou li, m toujou priye pou li. Mwen pa ka bay lò, m pa ka bay dyaman, pelo, sa m ka ba li a se lapriyè. Mwen se on moun m pa pè grangou, m pa pè pou m bat lapli nan montay, m pa pè anyen de sela. Lè m di w kanpe sou lapriyè, m kanpe sou lapriyè. Fòk Fednaelle fèt anpil atansyon. Anvan yon bagay rive pitit Bondye, Bondye revele moun, Bondye bay mesaj la. Si m pran 21 moun mezanmi, se pa moun pa m m ap pran, m pa rekonèt yo, se pa non m ap site, se bagay jeneral m ap fè, se tankou m te poze yon ve jeneral, pou di m yon jou menm m pa janm rive sou ki pwoblèm ou gen ou menm? Ou te vòlè kès leta? M pa wè sa. Se ou k te touye Jovenel la m poko wè l. Ou konn sa k fè m jan m ye a, m gon bagay lwa mande pou m fè m pa vle fè l. Se sa k fè nou wè m on ti jan kòmsi yon moun ki malad, m pa malad vre, m konn sa m genyen. Mwen gen yon moun nan Facebook lwa vin mande pou m ba l on mesaj, m pa vle, m pa vle, m pa vle m pa flate moun. Bon m gentan manbo si m di m gentan sipèsta epi m ap al flate moun ankò. Depi lè m leve nan rèv la m di lwa a m pa ka bay moun nan mesaj la paske m pa pral flate moun sa e m pa pale pou moun panse m pral flate l. E menm tou santi m pa byen timoun. M santi m pa byen, m pa vrèman kòdyòm jan m konn moute a. E moun ki te gen bon sans yo, yo wè lè m fenk moute live la m te yon ti jan dous dous dous. E a nan wè rapid la l gentan fè m sa paske m pa vle di sa moun sa espri a te ban m di a. Se pa yon bagay ki grav non, yo mande pou m ba yon moun. Men yon mesaj yo montre m moun nan, e just lwa a montre m ki moun pou m bay mesaj la, men m di m pap bay moun nan, se mwen k ap fè redikil la ki fout nou, ki fè nou wè m konsa, m gon pye k ap fè m mal la. Sa nou wè, anvan m pran 21 moun nan, èske m mèt bay mesaj la oubyen m pa bezwen bay li? Men yon ti kòmantè, m ap ouvè kòmantè yo pou m wè kounya a, di m si m mèt bay la, se m wè se li domine.